maryaj, m pa manje, vwala ke m choute, m choute, m choute, paske m te gen videyo koko la m t ap choute, videyo koko la, Tablo rèv mwen m t ap choute, m pa t gentan manje al nan tounaj la, e sa k fè m te di kite manje an pou mwen, domaj m pa t gentan manje, e jou sa m dòmi grangou, paske m pa t gentan al manje manje an. Ebyen, kòm nou konnen Fednaelle te fiyanse, devan nou tout la sou Facebook, YouTube, Instagram, Fednaelle te fiyanse. Fednaelle gen 3 mwa depi l pa fiyanse ankò. Fednaelle te remèt bag la, ok. Sispann di Fednaelle fiyanse. Fednaelle pa fiyanse. Fednaelle gen tou. M pa di l pou moun k ap vin di m betiz yo non, e m p ap jistifye tèt mwen non. Mwen di l sèlman pou fanatik mwen yo. Fanatik Fednaelle yo, Fedlovers yo, Fednation yo. Nou te konnen Fednaelle te fiyanse, ebyen Fednaelle pa fiyanse ankò depi 3 mwa. Fednaelle gen 3 mwa l pa fiyanse, ok. Fednaelle gen 3 mwa depi bag la sot nan dwèt li. Nou menm ankò ki te toujou ap mande m kote bag la, kote bag la, ebyen mwen gen 3 mwa bag sa pa t nan dwèt mwen ankò paske m te remèt bag la. Mwen te chwazi remèt bag la avèk moun ki te ban mwen nan. 3 mwa depi m pa fiyanse ankò. M te remèt bag la. Jan nou renmen maryaj, fanm ayisyèn. M pa kwè nou t ap janm remèt yon bag konsa non. Ebyen wi, mwen menm m te chwazi remèt bag la paske m gen 3 mwa depi m pa fiyanse ankò, dakò? 3 mwa depi Fednaelle pa t fiyanse ankò. Fednaelle te remèt bag la. Fednaelle te jis ap viv. Fednaelle t ap viv, Fednaelle pa t gen pou l te vin pwouve anyen pou di ke m pa fiyanse ankò. Kòm se konsa sa pase, m oblije di nou sa, m te gen 3 mwa m pa t gen bag nan dwèt mwen. 3 mwa m pa t gen bag nan dwèt mwen ankò, ok. Fiyansay la te kraze byen dè tan ke nou pa t okouran. Fiyansay la te kraze avan menm ke nou pa t okouran, fiyansay mwen te deja kraze. Paske m gen 3 mwa m te retire bag la nan dwèt mwen, m te remèt li. Paske bag sa te twòp pou mwen. Ok. Wi, m ap mete minit lan. Men se lè m fin vann, se lè m ap vann krèm nan, n achte krèm nan, kounye a m pral met minit pou nou. À vrai dire, Ebyen cheri, ou konn bagay yo deja. Ou konn bagay yo deja. Bon, nou ka al verifye foto si nou vle, n ap wè foto m gen depi 3 mwa sou Facebook, n ap wè ke m pa t gen bag nan dwèt mwen. M te remèt bag lan. Ok? M pa t gen bag nan dwèt mwen nan foto sa yo. Dèfwa gen foto w wè k ap poste, foto yo te la deja. Ok, but m pa gen anyen pou m di plis, m pa gen pou m pale de ex fiyanse m, m pa gen pou m di anyen de plis ke depi 3 mwa m pa t fiyanse, m pa fiyanse ankò fanatik mwen yo. Fednaelle se yon fanm k ap viv endepandant avèk 2 pitit li, Fednaelle se yon fanm ki selibatè. Selibatè, Fednaelle selibatè, Fednaelle pa marye, l pa fiyanse ankò. Se sa sèlman m ka di nou fanatik yo, m p ap di plis paske m vrèman pa okouran de anpil bagay k ap pase, but Fednaelle pa fiyanse ankò, se sèlman sa m ka di. Mwen pa fiyanse. Mwen te remèt bag lan. Dakò?